Don Kato. Don Kato, yo jwenn relasyon Don Kato te devlope avèk moun ki touye prezidan yo tou. Piske nan moman yo fin touye prezidan an, gen youn nan nèg yo, Vincent, ki rele Don Kato. Sou nimewo telefòn Don Kato. 2 fwa. Bon, petèt Don Kato t ap dòmi oubyen m pa konn kote l te ye, l te chwazi pa reponn. Ou remake foto Don Kato avèk Sanon. E depi w di, depi w rive sou Don Kato, ou pa twò lwen bòs la. Depi w rive bò zòn wout Don Kato, ou pa twò lwen bòs la. E plizyè moun te konnen ke te toujou gen de rankont ant Don Kato e ekip Kato e Sanon. Pastè Christian Emmanuel Sanon. Christian Emmanuel Sanon se yon moun m konnen. Dayè se te mon bòs. E te, li te responsab Radyo Vasco. Li te pwopriyetè menm Radyo Vasco. M te travay nan Radyo Vasco. Je connais Sanon. Pa twò lontan. E sa ka gen 2020. M sonje Sanon rele m nan telefòn, li di m, A monchè Henry, comment vas-tu? Fò n wè, okontrè m gen de pwojè la, fò w vin chita pale avè m pou n ka diskite. Epi kòm mwen menm nou konn chita pale a gon kou, m tou di Sanon men konbe l ye, konsiltasyon w bezwen. Epi Sanon plenyen, epi m tou pa rankontre a Sanon. Men si Sanon te dispoze frè konsiltasyon ke n konnen an, 100 000 goud la m t ap chita a Sanon. Men l pa t gen l pou li di, a monchè, se yon bagay n ap fè ansanm, m di non. Deplasman an, li gon kou. Paske deplase a fò w met gaz nan machin, fò w abiye, fò w fè tout bagay. Hein? Sa vle di ke Sanon te rele m pou yon konsiltasyon pou n chita pale. Yo pa janm di sa, men gen de jounalis tou ki te nan aktivite Sanon an. Kounye a, nèg gen dwa pè di se yo menm. Men gen jounalis ki te nan aktivite Sanon. Sa vle di, gon bann moun ki te konnen bagay la. Boukante lapawòl. E m ap mande m èske gon bann moun tou otou de Jovenel ki te konprann, ki te konnen bagay la. Men kòm moun sa yo, se ekran yo ye pou Jovenel, se yo k pou di Jovenel men tèl bagay, e ke yo pa t gen kouraj pou yo di prezidan sa, oubyen yo te gentan gen aktivite pa yo nan men yo. Men, M pa konnen poukisa se Ariel, men Ariel ap jwe jodi. Pou n konprann sa k pase jodi a. Depi lè Ariel monte a, pa bliye Ariel gen plis kontak dan lopozisyon ke pouvwa. Nèg yo di Ariel, fò n fè yon jan pou n pran tout pouvwa. Fòk nou mete moun Jovenel yo deyò anndan pouvwa. Moun Jovenel yo se kiyès? Se Claude Joseph, ministre afè etranjè. Se Rockfeller Vincent, minis jistis. Se petèt ministre, pa Greta, Greta pa gen gwo pwa eksetera, men fò mete l kanmenm se moun Jovenel Moïse li te ye. Minis finans lan, Patrick Boisvert. E Luberice ki se sekretè jeneral konsèy dè minis. Nèg yo di fò n met moun sa yo deyò kanmenm. Paske fò n pran tout pouvwa nou. Jodi a Jovenel pa la ankò, fò n pran tout afè nou e nou t ap chache l. Boukante lapawòl. E il est si vrè, gon enfòmasyon ke m ka fè konfyans. Lè y ap eseye met manda dèyè Paul Denis, Ariel Henry se youn nan nèg ki te opoze pou sa pa fèt. Boukante lapawòl. Paske se lekip. Kounya, mesye ki ekip Jovenel k anndan gouvèneman an, yo di, a, mesye, si n pa gonfle venn nou, si n pa goumen avèk Ariel, l ap difisil pou n ret vivan. Epi mesye yo kòmanse ap etidye de estrateji, ap devlope de estrateji. Kisa k vin pase? Lè yo te gen tout plan, paske yo konnen enplikasyon Ariel nan kesyon, men yo di, ban n tann toujou pou n wè sa misye ap regle. Men lè yo gade tout bon vre, yo wè Ariel ap eseye negosye pou l mete yo deyò. Dayè, genyen presyon k ap bay a tou lè nivo. Nèg yo di, mesye, fò n kòmanse met grif nou deyò. Fò n met grif nou deyò. E kòm yo konnen enplikasyon Ariel te genyen avan 7 jiyè a, nan dat lanmò Jovenel Moïse lan, nèg yo di w nou pral kòmanse tagèt li. E se sa k fè m mal. Li fè m mal lè m wè de moun nan PHTK, malgre yo konfime, malgre yo konfime ke il y a quelque part anguille sous roche nan sa ki gen a wè relasyon Ariel avèk sa k pase Pèleren an, men yo foure tèt yo kanmenm. Gon w nèg Valès te konn bay pale la anpil. M kwè nèg van. E m tou ap goumen a Valestin. M di Valestin w pa ka fè sa. On nèg k ap pran on pèp, k ap endui on pèp an erè pou w ap ba l pale. Pa kite nèg sa debake nan emisyon. Pa kite misye vin la. Jodi a pou mwen nèg sa al siyen. Liné Baltazar chèf PHTK ki te di la nan Boukante Lapawòl Jovenel Moïse pa t janm PHTK, e nan emisyon Boukante Lapawòl ke l te di l. Non sèlman misye gen sètèn enplikasyon, men tou misye al siyen akò. Boukante Lapawòl. Enben, lè nèg yo wè sa, Ariel ap vale teren, yo di mesye fò n stope Ariel. E yo antann yo, yo fè komisè gouvèneman an fè demann fòmèl. DCPJ te gentan gen deja. DCPJ te gentan. Lè w wè moun ap di w rnddh di l, e sa k fè la a, m te di Valestin, se pa rnddh ki di l, se dan rapò DCPJ a ki di Ariel Henry kominike avèk Badio. Apre lanmò Jovenel Moïse. Li te kominike avè l avan sa tou. Se pa rnddh, se le rapport de la DCPJ. E malgre sa, ou wè sosyete a pa janm di anyen. Mwen sa, ou konn sa etone m ke peyi a pa janm di anyen. Mwen apre vandredi a, m panse Ariel ta dwe kòmsi se tout peyi a ki te dwe kanpe di mesye nou pa ka pran fè sa. Mwen m panse sa l t ap ye, onètman. E menm jan tou, chak swa w pran plezi w ap tande m la, epi m gen yon bagay ki ta rive m, epi w a, ki mele Guerrier Henry? E konsa m t ap fè l pou mwen tou. Se pa yon kesyon de Jovenel Moïse et de Guerrier Henry, c'est une question de principe. Mwen menm nan tout nan tèt mwen di mwen, lundi maten, Afè Ariel la ou pap tande pale de li ditou ankò. Dayè, menm nan, menm minis k otou de misye yo, nèg ki nan anndan jodi a nan konsèy dè minis, si minis lan te respekte tèt li, li te sipoze fè arete misye. Oubyen di misye ou pap ka kòmanse pale, gon sispisyon sou ou. Se yon chèf leta k mouri an. E poukisa w te oblije ret Montana? Paske Montana, la mission c'était clair ke apre Jovenel fin mouri, peyi a, moun kòmanse manifeste kontan, epi m pase pou Montana, epi m desann nan palè. C'était ça le projet. Epi madan Cocktail kote deja ap abiye ap tann nou. Kostim gentan, plizyè kostim gentan achte, hein. Mande John Joël Joseph. Gérald Bataille gentan anonse li pral fè priyè, eksetera. Bèl priyè nan Palè Nasyonal, bèl chèz, eksetera. Ou konprann? Boukante lapawòl. Pa ti koze ki te gentan gen la non. Kounye a, yo mande komisè gouvènman an jwenn yon dokiman ofisyèl kounye a la pou n afebli Ariel. Efektivman, DSL di wi, nèg yo, nèg yo konn pale plizyè fwa deja. E pandan lanmò a, kèlke tan aprè lanmò a, nèg yo kominike alèz, yo pale 3 minit, 4 minit. Y ap kominike. Mwen, m panse ta pral gen yon bagay. E se sèlman mesye Fontamara yo ki deside bloke. Jodi an Kafou te bloke se paske gon bann nèg dan Fontamara, Bizoton, Matisan ki di Ariel la yo pa ladann. E yo di Sid la ap bloke jiskaske Ariel ale. C'est une opinion. Pou mwen, li manke fè sans. Ayiti, m konnen nan tan lontan an, Dayè, misye t ap deplase rapid. Misye pa t ap menm la ankò. Ayiti pa m nan, ke m konnen lontan an. Misye pa t ap menm ka, fò misye ta wont. Ayiti pa m nan. E pa sa k gen kounye a non. Menm jan dènyèman, gen de moun ki t ap kritike majistra Jeremi an, lè majistra a di ke yo pa bezwen èd nan men Kolonbyen yo. Ou wè majistra sa a? Se vrè Ayisyen an. Ou fin manje pitit mwen epi w ap vin pote èd ban mwen, vrè Ayisyen an ap koupe tèt ou. Radio Mega. M ap reprann. Konpòteman majistra Jeremi an te genyen fas avèk sovtè kolonbyen yo, se konpòteman vrè Ayisyen an, Ayisyen reyèl la. Boukante lapawòl. Ayisyen Jean Jacques Dessalines nan. Bon Ayisyen se sa. Se paske depi kèlke tan, nou pèdi sa yo rele dignite nou kòm pèp ki fè ke gen de bagay nou tolere. Nan Ayiti lontan an, non Ariel t ap annik site jantiman, dayè si misye li menm an swa nan nivo santiman pa l, li t ap tou kite. Sinon pèp la ta pral di misye monchè fò w kite Ayiti, sa m te konnen an. Je suis né entre 1970 et 1979, dans entèval la, sa vle di m fèt dans les années 70. On ti kras mwen goute nan Ayisyen reyèl, vrè Ayisyen an. Paske depi apre 1990, nou kòmanse pèdi sa yo rele bon Ayisyen an. Nou vin pèdi valè nou kòm pèp. Valè nou kòm pèp. Kounye a, lè Ariel wè atak yo, piske komisè gouvèneman an genyen dokiman ofisyèl ki soti nan dcpj ki di efektivman misye te pale avè l, men tout moun ta renmen konnen kisa n t ap pale mesye. An, pou w pale 2 fwa a yon nèg ki t òganize, òkestre asasina yon prezidan de la repiblik, epi pou peyi a pa konn sa w te di l? Epi w di ou menm non, bon, pou tèt ou konvoke m nan, m ap fè w revoke, m ap revoke nou. Kòmsi peyi a pa bezwen konnen kisa Ariel t ap di avèk nèg la, ni avan ni aprè lanmò a. Kòmsi pou nou tout kanpe nan gad sa, di mwen. Epi nou vle ke nèg vin nan mikwo, vin pran angajman, angajman pou kisa? Kòmsi jodi an, pou dcpj, pa janm genyen posibilite pou l tande Guerby Blaise, ki depi apre lanmò Mèt Dorval kouri pati an Frans, vole gagè kòmkwa yo t ap menase l. Pou dcpj pa janm tande Ti Louko, je ne parle pas de Luckner Désir mon ami, ki fèk sot rele m la, Luckner e Louko. Y arete Ti Louko ki nan dcpj, se misye menm ki fizye Mèt Dorval, men l nan dcpj. Kòmsi pou dcpj poko janm kuit misye, kwizine l, pou l di men kiyès ki te voye l. Kòm dcpj kòmanse jwenn 2 nèg ki te patisipe nan fiziyad ki te fèt nan Dèlma 32 a, m espere gen de swivi ki fèt sou kesyon sa a. Jodi an gen de efò pou n fè. Ou konprann? Sa vle di ke sa yo trè enpòtan. Tolbert Alexis rele m, èske se ou k minis jistis la vre? E Tolbert Alexis, e non ap site kòm minis jistis, konfime m ni pou mwen silvouplè. Ou toujou tande emisyon sa. Wi m te wè Tolbert tou nan sinyati tou. M te wè Tolbert ap siye tou. Epi, sa vle di ke, kòm kounya ekip Jovenel la fè atak sa, yo jwenn de prèv, de prèv irefitab ke Ariel nan aktivite a, enben Ariel fache, Ariel deside revoke mesye yo. Ariel ap kenbe 2 minis. L ap kenbe minis enteryè a, l ap kenbe minis touris la. Tout lòt moun yo nèt y ap revoke yo. L ap kenbe minis enteryè a, l ap kenbe minis touris la. Tout rès moun yo ap revoke. Poukisa l ap kenbe minis enteryè a? Bon, gon enfòmasyon ki di m tou minis enteryè a se nan Montana misye gen biwo l. N ap eseye konfime sa. Yo di men nan Montana l fè biwo l, li pa desann prèske. Jodi a, men nan ki sitiyasyon peyi rive. M ap reprann, le Sud pa vle di anyen, piske tranblemanntè si w desann anba demen ap fè on mwa. E dayè, demen si Dye ve, nou ta dwe fè emisyon pou le gran Sud nèt. Nou pa nan politik, nou pral gade kouman moun yo ye 1 mwa aprè, nan 3 depatman sa yo ki te touche nan pasaj tranblemanntè a. Kesyon sekirite, kidnaping ap fèt, sa pa deranje pèsòn moun, pa gen direktè jeneral lapolis. Epi dayè, Léon Charles, kòm moun, pa egzanp, ou konstate ou pa ka bay rezilta. Poukisa ou pa di tèt ou, bon, mesye, m pa kapab, j'abandonne? Alex Saint-Surin, e nou pale deja. Krisla se yon aktè. Si l bloke Sid la, Fontamara, e de fèt li bloke l, lapolis pa ka fè l vin debloke l. Jimmy Cherizier se yon aktè. Se li ki di, pou kesyon lopital, piske te gon pwoblèm serye nan kesyon gaz, te gen anpil enstitisyon fòk yo fonksyone, paske pa gen kouran, se avèk karbiran pou yo fonksyone, li deside bay yon trèv. E se trèv li a ki fasilite de aktivite fonksyone anndan peyi a. Jimmy Cherizier c'est un acteur. 400 mawozo lanmò son jou. Li pran plenn nan pou li, se si l vle wi, li kite de moun pase pou al an Repiblik Dominikèn oubyen pou ale Plato Santral, si l vle. Pèsòn moun pa ka anpeche l fè sa. Lapolis la enpwisan pou sa, c'est un acteur. Pou kidnaping te kanpe, se te Ti Lapli, n ap pale de Renald, ki te deside pou di ke kidnaping ap kanpe ansanm avèk Izo. Se nan emisyon m t ap fè la a wi, epi nèg yo ekri m pou yo di ke yo menm afè kidnaping nan kanpe. E de fèt kidnaping nan te kanpe. Jodi a kidnaping nan reprann, kiyès ki ka anpeche yo fè kidnaping nan pa reprann? Ils sont tous considérés comme étant des acteurs. Pa kite pèsonn moun ba w manti. D'où la nécessité, si on nonm ou vle tout bon vre lapè renye la, gen yon posiblite ekate l, ou pa ka touye nèg yo. Boukante lapawòl. Oubyen ou pa ka touye tout. Boukante lapawòl. Enben, ofinal se Ayisyen yo ye. E pale pou pale avè yo wi. Men, kesyon sekirite pa vle di anyen pou pouvwa. Ça ne veut rien dire. Sa ki enpòtan pou nèg yo, se kòman n ap fè pou n separe pouvwa. Kesyon sekirite pa vle di anyen pou nèg yo. Sa ki enpòtan, se kouman n ap fè pou n separe pouvwa. Menm si ou ban m tèt lapolis lan, menm si m pa ka bay rezilta, depi lapolis mwen nan men m, m ap fè kòb mwen, zafè w. Menm si m pa ka bay rezilta, m se minis enteryè, depi m ka rete Montana, m fè otèl mwen Montana, m fè espas mwen Montana, m pran l kòm biwo, m ap peye. Depi kòmsi se m se minis jistis, menm si m pa ka bay rezilta, men depi m la m ap touche tout avantaj mwen ki mele m. M gen ajan sekirite tout otou de mwen. Se sa kesyon ye. Pèsòn pa wè pwoblèm ou. Men, Men ou menm ou pa gen kapasite pou wè ki pwoblèm ou gen. Jodi a, kisa n ap fè? M pa konnen, men fò n fè yon bagay. Kisa n vle fè jodi a? Kisa n vle fè? Dimitri Vorbe.